Sa k ap fèt YouTube, m tounen back ankò ansanm avèk yon nouvo videyo. Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li. Kat jan m fè li. Kat jan m fè li. Pou tout moun ki di m te fè yo kriye, m te fè yo kriye nan dènye videyo m nan, I am so sorry you guys, I'm so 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 sorry. M pa t gen nan lide m pou m te fè nou kriye, so sa vin rive ke ti dlo sot nan je m, wè depi lè dlo a te sot nan je m nan, m tou di papapapay, m ap rete. So, si gen moun la ki poko gade dènye videyo m nan, nou kapab go ahead and watch it. Videyo jodi an se yon videyo ki yon ti jan enpòtan. Nou wè m kanpe, m pa chita jodi a. Videyo jodi a se yon videyo ki yon ti jan enpòtan paske m gen yon pakèt moun, m gen yon pakèt moun sou Facebook ki ekri m, ki di m konsa, hey, kijan ou fè kòmsi pou fè videyo yo epi pou videyo yo mache? Nou wè zong mwen, m fè zong mwen. M te refè ti design yo nan zong mwen. So, yo di m, kijan ou fè pou videyo yo mache konsa? Onètman, m pral pataje tout sa mwen fè nan videyo m yo, ki ede m pou chanèl mwen yon ti jan grandi. Men onètman, okòmansman m te kòmanse fè videyo an anglè. M kòmanse fè videyo m yo an anglè, paske m te met nan tèt mwen, m di, ah, m pa konn si m fè yo an kreyòl, you guys n ap sipòte m. Men m te wrong, I was very wrong, m te wrong wrong, paske nou trè trè sipòte m, nou ban m bèl bout sipò, m vrèman apresye sa de tout cœur. Epi, m deside pou m pataje ansanm avèk nou kijan ke mwen fè videyo m yo, ki fè ke videyo m yo yon ti jan avanse, e kijan ke mwen kòmanse fè videyo an kreyòl an janvye. Nan kòmansman janvye, m byen kwè ke kòmansman janvye oubyen fen desanm, and then m byen kwè m gen 7500 konbyen moun ki subscribe sou chanèl mwen an, ansanm avèk yon total de 300 000 view. So, premyèman, moun ki ekri m sou Facebook yo, yo voye link pou mwen, gon pakèt moun ki voye link pou mwen, mwen renmen ti videyo yo, mwen eseye pataje yo, men gen ladan yo m pa renmen yo. Mwen m di nou m ap onèt ansanm avèk nou, gen ladan yo m pa renmen yo. Si w ap fè yon videyo, bat pou w renmen videyo an. Si w pa renmen videyo an, Ooh, you excited? Ti pitit mwen kontan. Si w ap gade videyo a pou kont pa w, ou pa renmen videyo an, like, kijan kòmsi w ap expect moun pou yo renmen videyo a? So make sure ke you like your own video first. Like, jan ou vle kòmsi si w pral gade yon videyo, w ap renmen se konsa pou lòt moun ki pral gade l lan. Mete nan tèt ou, like, se konsa pou m fè l pou moun k ap gade l ka enterese ladan. Sa se tip number one. Dezyèmman, pou moman la m ka di nou, mwen rekòde tout videyo m yo ansanm avèk telefòn mwen. If you wanna start your YouTube channel, si w vle kòmanse chanèl YouTube ou an, kounya la, just pran telefòn ou, si w gen iPhone nan men w, pran telefòn ou, rekòde tèt ou, start your YouTube channel. Timoun, m p ap ba nou manti, let me be honest with you, YouTube pay. YouTube peye. So, yo pa peye anpil, m pa pral di w ke ou pral kòmsi kòmanse fè videyo sou YouTube epi ou pral chita lakay ou pa pral travay ankò. Moun ki fè bagay sa yo, se moun ki nan konbyen milyon view, milyon subscribers. So, men ou ka toujou kòmanse. Ou konprann sa m di w lan, yon ti lajan sou kote, sa p ap tiye w, yon ti lajan sou kote ap byen ede w. E w ap byen bezwen. Yes, si w gen yon telefòn iPhone nan men w, mwen menm pifò videyo m yo, m rekòde videyo m yo ansanm avèk yon iPhone 8. Premyèman, premye sa mwen make sure mwen fè, mwen kenbe, mwen mete telefòn nan konsa. Gen anpil videyo m gade, moun voye link yo ban mwen pou m al gade, yo kenbe telefòn nan konsa. So, lè ou rekòde telefòn nan, ou lè w ap rekòde yon bagay, m ap itilize yon vye ansyen telefòn m te gen. So, lè w ap rekòde, ou kenbe telefòn nan konsa, right? Imaj la ap parèt dwat. Men lè w mete telefòn nan konsa, imaj la ap parèt kouche. Sesi, se konsa tout YouTube videyo yo ye. Se sa k fè, gen anpil moun kòmsi depi w wè yo kòmanse gade, yo klike sou li, yo wè bagay la parèt tou dwat, yo just tou close li. It has to be like that. Sa se premye tip lan. Mwen jwenn tip sa yo de YouTuber ameriken. M pa vrèman wè YouTuber ayisyen ki fè sa yo, m pa konnen si se egoyis, I don't know. But mwen menm, m pa selfish, m pral montre nou timoun kijan nou kapab rekòde ti videyo nou, si ou byen enteresan, si ou kòm si yon moun ki renmen fè moun ri, like, go ahead, start your YouTube channel right now. M ta renmen nou tout gen ti lajan YouTube la, menm jan ou wè milyon moun ap fè ti lajan sou YouTube la. Pa gen, nou tout ka fè l. You know what I mean? Hey, mama, nou tout ka fè l. So, yeah, Ou rekòde konsa. Make sure lè w rekòde videyo yo pou videyo yo about 10, 15 minutes. So li ap bon pou ou pou kapab gen plis watch hour. Watch hour an se kantite hour, kantite è de tan on moun gade videyo. Kijan pou fè gen, m ap tounen sou watch hour an after. Byen petèt m ka fè yon videyo pou m esplike nou kòmsi lè w rive nan 1000 moun, kòman sa mache. So, kijan pou, lè w fin rekòde konsa, right? Gen de seri de app, tankou Video Shop, gen PS Express, gen, menm nan telefòn ou an tou, gen yon app ki iMovie. Ou ka ale sou iMovie and then ou edit videyo ou fè an, si se sa w ap pati w ap koupe ki pa bon, koupe li, pati ke ou bezwen oubyen intro ou bezwen fè an. So, si nou vrèman enterese ansanm avèk videyo sa m ap fè an, m ap fè videyo a men m pa konnen si n ap vrèman enterese. Si nou enterese ansanm avèk videyo sa, m ap wè kòmsi si m te kapab fè plis videyo pou montre nou kijan nou kapab edit, kijan nou kapab fè ti koreksyon nan videyo pa nou. So yeah, dezyèm tip lè w ap rekòde. Make sure, wè kote m ap rekòde an, m gen kòmsi lanp, m gen lanp pou m rekòde, m prèske parèt toutouni paske mwen renmen kale kò m, mwen renmen kale kò m wi timoun, mwen renmen kale kò m. Ou kapab achte lanp pou kapab rekòde nan nwit. Men, si w ap rekòde lajounen, si w poko gen lajan pou achte lanp pou rekòde nan nwit, that's fine, it's okay. Si ou pa gen kòmsi lanp lakay ou, ou pa gen gwo limyè, ou vle rekòde, make sure ke ou rekòde kòmsi nan limyè di jou, tankou gade la, sa se nan apatman m nan, sa se pa deyò apatman m nan, m kanpe devan vit nan, m on ti jan ouvè rido yo, m ka di rido. M ouvè bagay sa, yo ki devan nan, pou m kapab wè, pou limyè ka antre lakay mwen. So, oh, gade kijan cute. Limyè Bondye, bon bagay. So yeah, on ti jan twò bright. Let me come right there. Let me come right there. Yeah, mwen rekòde ansanm avèk limyè di jou le plus souvent. Epi, lè mwen pa rekòde konsa, mwen rekòde ansanm avèk lanp mwen yo m gen la, ki lè m ap fè ti videyo m yo nan nwit, mwen ti jan rekòde ansanm avèk lanp mwen yo. And then, on lòt bagay ankò, ou bezwen, m t ap pale de watch hour. Lè ou kòmanse YouTube channel ou, lè ou kòmanse YouTube channel ou, ou kòmanse fè bèl ti videyo ki byen enteresan, sa ou ka fè, ou kapab kòmanse pataje l sou Facebook, timoun. Pataje l sou Facebook, fè ti live, ale nan inbox zanmi yo, ale nan inbox, m byen kwè anpil nan nou gen nenpòt 2, 3 mil moun sou Facebook, kòmsi ki nan zanmi nou. Mande moun sa yo pou yo sipòte w, voye ba, premye 100 moun w ap jwenn ki subscribe sou YouTube channel ou, se moun ki nan anviwònman w. Nan travay ou, oubyen nan zanmi bò lakay ou, ou gen dwa konn ap mache, ou gen dwa ap mache nan lari an, and then ou di moun nan, hi, m gen YouTube channel, like, subscribe sou channel mwen an. Depi moun nan ka konprann, depi moun nan pale kreyòl, konsa si w ap fè YouTube ou an anglè, depi moun nan pale anglè, then boom, di moun nan pou subscribe pou ou. Rezon ki fè sa, as soon as ou atake 1000 subscribers and then video yo good, YouTube just, shh, li eklate w, like, li voye w, li voye w bay lòt moun, li rekòmande w bay lòt moun, and then lè li rekòmande w bay lòt moun, si moun nan gade video, li like li, li subscribe. Se kòmsi as soon as ou rive sou 1000 subscribers, se kòmsi gon bagay, ou t ap pase yon pakèt mizè pou te fè 1000 subscribers, men depi ou rive sou 1000 lan, se kòmsi gon van k pouse w ale, ki pouse channel lan ale, epi se gade w gade w wè moun ap subscribe, subscribe. Genlè se lè sa YouTube vrèman pran w serye, genlè se lè sa YouTube vrèman kòmsi wè ke ou fè yon ti efò, paske fò fè plis, fò fè efò pa w pou kapab jwenn subscribers yo. Apre sa, so ou pa bezwen worried about anything. Ou just gen pou, ou just gen, hey mama, I'm talking. So w pral bezwen, w ap bezwen 4000 watch hour. 4000 watch hours, m byen kwè se 4000 èdtan de moun ki gade w. Yeah. Si w gen 60 moun ki gade videyo, chak ba w 1 minit, oubyen si w gen nan 10 000 moun ki gade videyo, chak ba w 1 minit, so l ap byen fasil pou ou pou rive sou 4000 watch hour view. Pa bliye nan 1 hour, gen 60 minit. So, w bezwen yo 4000 hour. Pa met nan tèt nou ke li difisil. Mwen menm te met nan tèt mwen li te trè difisil. M di, oh, 4000 èdtan, kijan m pral fè fè 4000 èdtan sa? Manman! M di, kijan m pral fè fè 4000 èdtan sa, e men m p ap janm yon YouTuber, like, but no, no, l ap rive, w ap nèk close, fèmen je w, and then nan demen si Dye vle w wè l rive sou ou, sa m ap di w la. And then, lè w fin gen 1000 subscribers, and YouTube eklate w bay tout moun, pou moun kòmanse subscribe, and then ou gen 4000 èdtan de view an, lè sa ou prale voye request monetize, pou YouTube monetize. So, m te konn gade anpil YouTube video avan ke m te kòmanse channel pa m nan, m te fè yon pakèt ti rechèch, jan m di nou an, m te kòmanse ti video m yo an anglè, so, fè video an anglè, it's very challenging, 'cause gon pakèt Ameriken ki fè l. Epi pa met nan tèt ou tou ke, oh, m pral fè yon YouTube, si m fè sa, m p ap fè sa, paske gon lòt moun ki te fè l deja. It's YouTube. Ou gen dwa kopye sou nenpòt moun ou vle a. As long ke ou pa pral kòmsi pran bagay moun nan, ou vin mete, ou vin nonmen non moun nan, ou wè sa m di w lan. Depi ou pa mete mizik atis, mizik atis yo ki deja, yo deja reklame mizik yo, sa pral fè w copyright, bagay sa m pa t konnen. Se yon YouTuber ki te vini, ki te vin di m sa. Actually, se de YouTuber ki te vin di m sa. Yeah, ou kapab kòmanse fè ti videyo. Ide sou videyo ou kapab fè. Si w gen ti fanmi, ou wè, moun renmen vlog, gen pakèt moun ki renmen vlog. Si w pral achte, se kòmsi ou se yon moun ki trè renmen abiye byen cute, ou achte ti rad ou, ou kapab fè ti videyo kote w ap abiye. Moun renmen gade sa. Mwen menm m ap gade sa paske m renmen kòmsi moun ki gen stil. Si kòmsi ou gen anpil moun deyò an ki renmen kòmsi lanmou, yo renmen gade bèl moun, moun k ap fè bèl bagay. So, si ou vle fè videyo sa avèk fanmi w, jan mwen menm m fè videyo sa avèk fanmi m, m fè videyo ki baze de tout bagay, m fè ti videyo zong, m fè, oh, mommy, what is it? What is it, mama? What is it? What is it? What is it? Come here. Yeah, tankou mwen menm, mwen fè ti videyo zong, mwen fè ti videyo, m fè videyo ki baze sou anpil bagay. So, sa w ka fè an, si se cheve w ka fè, si se cheve moun ou konn fè, ou pa bezwen yon kamera pou fè videyo. Like, no lie. M gon kamera, m achte yon kamera pou nenpòt 500 dola. Look, I got my camera here. I'm not using it. Like, m pa itilize kamera m paske li pi fasil pou mwen edit nan telefòn mwen ke mwen edit sou kamera. Men m pral kòmanse itilize kamera mwen pou better quality. So, m pa itilize kamera m nan tout videyo nou wè mwen mete sou YouTube, m pa itilize kamera m. And then, m pa menm itilize laptop. I have two laptop. Like, no lie. M achte yon laptop pou nenpòt 1000 dola. M gon lòt ti piti la. M just itilize laptop mwen pou mwen kapab tcheke sou ad. Lè w fin monetize, w ap kapab mete ad sou videyo pou kont ou, pou ka yon ti jan fè plis kòb. Anyway, si w vle kòmanse yon YouTube channel jodi an la, timoun, go ahead and do it. Go ahead and do it. Paske lavi a pa fasil, kote lajan vini pi fasil lan, fòk ou pran. And remember, kenbe telefòn nou konsa pou nou fè videyo an, ale sou iMovie, edit videyo an sou iMovie, oubyen download lòt bagay pou nou kapab edit videyo yo, and then kreye yon YouTube, kreye yon Gmail account. Ou kreye Gmail account ou, and then ou ale sou YouTube, you sign up, ou kreye YouTube account ou, and then there you go, ou kòmanse ti YouTube channel ou. Ale sou Facebook, fè ti live. Mwen menm se sa m te konn fè, m fè ti live, m di moun, hey, go ahead. Gen moun ki mande m kòman m fè gen 1000 subscribers, m ale sou YouTube, Facebook, m fè live. Si se Instagram ou gen plis moun sou Instagram, ale sou Instagram, fè ti live. Ale, si w gen 4000 moun, like, let's say that ou gen 4000 moun oubyen ou gen 3000 moun, menm si w gen 2000 moun ki zanmi w, ou konprann, sou Facebook, you will find people. W ap jwenn moun ki prale subscribe sou channel ou. Go ahead, timoun, moun ki Ayiti yo, bon, m pa konnen konbyen kòb yo peye de moun Ayiti yo. Like, I don't know. Men fòk ou gen yon bank account as well. Si w gen yon bank account, it's easy. Moun Ayiti yo, si nou gen moun isit ki kòmsi gen yon bank account, nou kapab use pou nou kòmsi fè ti YouTube channel nou. Mwen menm m ap byen gade nou. I'm down to help everybody. Si w bezwen pou m mete w nan kominote m pou w kapab grandi, just send me the link and then m ap mete l Let's don't be selfish about it. Si gen lòt YouTuber k ap gade, nou gen ti tip pou nou montre moun kijan pou yo kapab grandi sou YouTube, pou yo gen first 1000 subscriber yo, ede yo, fè ti videyo konsa, paske gen anpil moun ki mande m, pafwa m pa menm wè mesaj yo, m pa menm wè mesaj yo, and then, lè m vin wè li byen ta, se lè sa m ap reponn. So, m ap fè ti videyo sa, m ap kite ti videyo sa la pou nou kapab gade. Yeah, se konsa w kòmanse fè YouTube channel ou. Pa tann demen si Dye veut, pa di w ap tann yon mwa, pa di w ap tann, pandan w ap tann yon mwa, ou t ap gentan monetize lontan. Ou konprann sa m di w lan? Pa pran tan, pa pran tan, si w enterese pou fè ti YouTube channel ou, jan w wè m di nou an, kenbe telefòn nou byen nan men nou, kanpe nan limyè, epi rekòde tèt ou, pran san w pou rekòde, mwen m pa pran san m nan, le plus souvent m pa pran san m pou pakèt bagay sòti. So, e kreyòl m ap pale, kreyòl m pale, kreyòl konprann. But yeah, yeah, m te vle pote ti videyo sa pou nou, m ba nou ti tip yo pou moun ki t ap mande m yo, e m byen kwè gen lòt moun ki trè enterese. And then, yes, guys, yes, you will make some money. Like, no lie, si nou vle plis videyo de sa, m ap montre nou kijan pou nou edit, m ap montre nou kijan pou nou fè de seri de bagay sou telefòn nou, 'cause like, no lie, I can make $50 to $60. M ka fè 50 a 60 dola pa jou. Men, gon bagay, YouTube pa peye w pa jou, YouTube peye w pa mwa. YouTube peye w pa mwa. So, pou moman, m poko touche lajan YouTube, men m wè lajan YouTube lan. You see what I'm saying? Kote m wè l lan, m konnen l ap rive sou account mwen, paske m mete tout bagay, m konnen l ap rive sou account mwen. But yeah, guys, m ap kite nou la. Poze kesyon anba videyo an, sa nou bezwen konnen, m ap pran tout, m ap mete yo ansanm, and then m ap fè yon videyo, m ap esplike nou kijan mwen menm m fè pa m yo. And then, bye, pase yon bòn jounen, m renmen nou anpil. Priye Bondye, mete Bondye devan, ke Bondye beni nou, m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou, bye bye.